Ou ka di nou kòman ou rele? Kisa k fè w la? Lakay mwen m rete, m wè dcpj vin pran m. Men yo ban m dosye Barbecue pandan m sot Pòtoprens. Ki dosye yo ba w? Yo ban m dosye chèf gang Barbecue, men pandan m sot Pòtoprens. Men mwen menm atis m fè mizik m konn fè. E Pòtoprens ou t ap viv? Wi m t ap viv Pòtoprens. Ki kote, nan ki zòn? M t ap viv Dèlma 3, men ou konn akoz bagay peyi a, m kite Dèlma 3, m monte Klèsi, men ou konnen tèlman peyi Pòtoprens pa bon, m vin oblije vin Jakmèl nan peyi manman m. Ou konn Barbecue? Non, m konn wè l sou rezo monchè. Premye fwa w vin Jakmèl oubyen? Non, m pa vin premye fwa Jakmèl, m te nenpòt Jakmèl tout bagay. Kisa w te vin fè Jakmèl? Kisa w te vin fè Jakmèl? Non, ou konnen manman m e la l rete. Non, ou konn Pòtoprens la pa bon. Kounye a m vin viv a manman m isi. Kote w pase pou w sot Pòtoprens pou w vin Jakmèl? Kote m pase? Non, mwen menm la kèk tan, m te gentan pase nan wout Gresye yo, pase Gresye potko konsa. Ki relasyon w gen avèk Barbecue? Non, m pa gen okenn relasyon ansanm avèk Barbecue. Depi kilè w fè pati gang sa? That's it. Depi kilè w fè pati gang sa? Gang, ki gang chèf? Viv ansanm. Viv ansanm? Chèf, mwen m pa konn bagay sa yo non chèf, e mizik mwen fè. Ki mizik ou konn fè konsa? M fè mizik sosyal, m fè mizik, m fè tout stil de mizik. Ou fè sosyal tou, bay valiz tou? Ki jan m bay valiz la chèf? Ou konn bay lajan? Lajan nan kisa? Èske ou konn bay moun lajan? Bon, m pa renmen lajan. Ou toujou fè sosyal, ou toujou fè sosyal. Bay timoun lekòl li, ou bay Non, m fè mizik, m fè mizik chanjman. M fè mizik chanjman epi mizik pou peyi a li ye. Ou vle peyi a chanje? Ki pi gwo zam ou manyen depi w ap viv Pòtoprens? Chèf, m pa konn manyen zam non chèf, bagay sa yo pa pou mwen non. Madam. Ou ka di nou kòman ou rele? Dormilove. Sa k mennen w la? Yon bagay m t ap eseye fè, men m pa t konn si m t ap rive jiske la. Ki bagay? Kisa w t ap eseye fè? Mwen te rele moun lakay mwen, m te di yo kidnape m. Kisa k t ap eseye fè sa? M te chwazi fè l konsa, men m pa t konn si m t ap rive jiske la. Ou te bezwen kòb? Wi. Konbyen kòb ou te mande yo? Se pa mwen ki te mande kòb la non. Kiyès ki te mande kòb la? Moun ki te mande l la, yo pa wè l. Kòman l rele? M pa chonje non l non. Kisa moun sa ye pou ou? Li pa anyen pou mwen non. Bon, l mande kòb. Sa k fè m te vin mete l sou kou a paske m gen de twa fanmi m aletranje, yo di frè m pou m fè yo pale avèk chèf gang nan. Ou te mete l sou kou an, bon, ou pa konn kiyès? Non l rele Tchopo. Ou te vle, nou te vle entwodui sa ki rele kidnaping nan onivo depatman Sidès la, se sa? Non e mwen, mwen di yo yo kidnape m. Se mwen ki fè foto a m voye l bay moun yo. Pa gen okenn moun ki te kidnape m. Donk lè w fè foto a, kòman w te ye? Kòman eta kò w te ye? Kijan w te ye? Fè yon ti dekri w. M annik pran chemizèt vè m met sou mwen, m pran yon sachè m met nan tèt mwen, m fè foto a. Se mwen ki fè foto m pou kò m. Pa gen moun ki fè l pou mwen. Konbyen moun ki te avèk ou nan foto a? Mwen menm sèlman. Pa gen moun ki panse m fè anyen. Ou pa konn ki konsekans aprè sa te ka vin pote pou ou? M pa t konn si l t ap rive jiske la non. Lè w konnen jan koze kidnaping nan, bon, se yon bagay kòmsi ki koz lanmò e ki detwi lavi moun, alòske yon moun deside fè yon bagay konsa, kisa l di w? M pa konnen. Jis m te jis fè l, m fè. Pou kouwè l ye la, kot lòt moun ki t avè w yo? Moun ki te ansanm avè m nan, lè y al dèyè m lendi swa, moun nan ale. E mwen sèlman yo pran. Nou te gen plan pou n kite vil lan? Kapwouj. Nou te gen plan pou n kite vil lan? M pa t gen plan pou m te kite vil la, men m panse sa m fè a l pa t bon, paske si yo pran m m ap pran plizyè jou prizon, e sa k fè m te kite vil la. Nou konbyen moun ki te ale Kapwouj? Mwen m a Daniel ki t ale. Ou te sispèk moun lakay ou gen ti kòb sere, ou bezwen ti kòb? Mesye nou twò, nou twò. Kiyès ki Daniel la? Kiyès ki Daniel? Daniel Lawond. Padon? Daniel Lawond. Kisa l ye pou ou? Kisa l ye pou ou? Zanmi m li ye. Sa k fè l te di l ap nan mawon paske lakay li m te fè plizyè jou. Non men l te konn kou an, ou sot pale w di e Tchopo sèlman ki te konnen l. Men si Daniel ou fè tan lakay li, sèke ou te eksplike l kou an. Mwen te eksplike l kou a, li di m kou sa pa bon, pito m di moun yo se yon lòt bagay mwen genyen, si yo kapab ban m kòb la, y ap ban mwen. M di dèske m ka jwenn kòb la pi vit, m di m ap fè sa pito. Li te konseye w pou w pa t fè sa? Li te konseye m li t ap fè l. Kòb sa, sa w ta pral fè avè l? M ta pral anfème kay ansanm avè l. Kay pou fè kisa? Pou m rete ak timoun mwen yo. Konbyen timoun ou genyen? M gen 4 ti gason. Kot papa yo? Yo la. Misye? Non. Se premye fwa ou eseye fè kidnaping nan? Premye fwa m fè l a tèt mwen sèlman. Ou t ap viv Pòtoprens? Non, moun Dimèz m ye. Sa k motive w pran tèl inisyativ? Li vin nan tèt mwen konsa, m jis fè l. Ou tande kidnaping nan se yon bagay ki bay lajan, si tout fwa sa te pase ou t ap kontinye? Menm ke yo pa t pran m, yo t ap pran m kanmenm paske fanmi m yo, gen fanmi m yo, lè yo t ap voye kòb la, m panse yo t ap voye l avèk dcpj pou yo te pran moun ki te vin dèyè kòb la. Poukisa w te oblije fè l? Kisa w ap di avèk paran w, avèk otorite an lajistis yo kounye a? Yo gen kat timoun. Pou kounye a, kot timoun sa yo? M gen de nan men manman m, youn nan men matant mwen, youn nan men papa m. Yo aje de ki laj? Kisa w ap mande otorite nan lajistis yo pou fè pou ou? Kisa m te ka panse, m te ka di yo fè pou mwen? M pa konnen kisa m te ka di, paske sa m fè a, m poko ka jije. Ou poko jije? Kòman w rele? Paul Jean Marc. Sa w fè la? Bon, m pa konn anyen non chèf. Se pandan m devan lakay mwen, CPJ arete m. Non, w annik rete konsa yo arete w? Wi, san m pa konn anyen. San w pa konn anyen? Wi, m pa konn anyen. Lè w vin la, kisa yo di w? Jis yo mande m si m rekonèt fè l anndan. M di wi, m te nan prizon an. Lè m te nan prizon an, m rekonèt fè l anndan. Nan prizon ki bò? La Jakmèl la la. Ou te fè prizon deja? Wi, m te avèk yon kouzen m. Poukisa yo te arete w? Afè papa m mouri, manman m mouri. Yo te arete w pou kisa? Wi, yo te arete m pou bay tè. Men tè a, pa tonton m ki pa vle ba nou anyen, nou uit pitit pa vle ba nou anyen. Sa sèlman e pou pitit li sèlman l ap fè byen. Kounye a la, jis m te ret nan vil la Pòtay Leyogàn. Kounye a la, m pa gen anyen m ap fè. M di tonton m, afè w ban m yon ti kòb pou m ka jere tèt mwen bagay. Kounye a la, misye di non, pa gen anyen. M di an, men si toutfwa ou gen pitit ou w ap voye pati. E nou menm nou pa gen anyen, manman m mouri, papa m mouri. Manman m e moun Okap, papa m e moun Jakmèl. E ou pou te ka sipòte nou. Kounye a misye rale manchèt sou nou. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di mwen menm, m kouri, lè m kouri kounye a la. M di a yo konsa bagay yo ye, kounye a la, kouzen m nan gen yon moto, kounye a la m pran moto a. Kounye a la m di anben si toutfwa nou pa ban m kòb la, lè nou ban m kòb la, m a ba nou moto a. Kounye a m met moto a devan lakay mwen. Kounye a la yo fè CPJ, yo fè lapolis arete m. Kounye a la yo fè arete m. Selon ou menm, ou panse se yon Moto a te moto tonton w? Wi, moto tonton m. Men kounye a la, ki lyen w genyen avèk Filde li menm ki la? M pa gen ankenn lyen ansanm avèk li non. Jis m te nan prizon ansanm avèk li, paske m pa t gen vizit, paske m te konn bay moun sèvis nan prizon an. Aprè sa m di w la, sa vle di lè misye taksi, li fè. Sa vle di devan lakay la, m toujou pa, li toujou pase. Ou konprann sa m di w la? M toujou wè l. Lè fini tou, li gen yon madanm ni, se madanm patnè m. Patnè m nan, mwen k toujou konn pot bagay pou li la. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di m konn ap di misye, a, fò w ka jere fi a bagay. Manman patnè a voye jere patnè a. Ou konprann sa m di w la? Li toujou di m wi. Apre sa, m pa gen okenn lyen ansanm avèk li. Lè tonton w rale manchèt la sou ou menm, ki konpòtman w te genyen? M pa fè anyen non. M pa fè l anyen. Ou konprann sa m di w la? Jis kounye a la, moto a te la. M pran moto a, kounye a la m met moto a lakay mwen, lè yo ban m kòb la mwen menm pou m bay li, konprann sa m di w la. Konbyen kòb ou te mande la? Kisa w konn fè a Fernandè? M pa konn fè anyen a Fernandè non. M pa konn fè anyen avèk Fernandè. Tounen fas ou nan. Kòman w rele? Michel Fernandè. Sa w fè la? Arestasyon m pran. Arestasyon pou kisa? Pou vòl. Vòl kisa? Vòl yon frijidè avèk laptop avèk batri. Kilè w fè vòl la? Dimanch. Ki bò? Mizak Lavale. Ok, ou se moun Lavale? Wi. Depi kilè w ap vòlè zafè moun? Premye fwa sa rive. Poukisa w te nan prizon premye fwa? Pou yon ti dam ki te ansent yo te di l pou mwen l ansent. Poutèt sa ou te nan prizon? Wi. Ti dam yo di w? Wi, paske m potko gen 18 an e 17 an m te genyen. Ki laj ou te gen lè sa a? Aprè sa w sot vòlè semèn sa a, ki pi gwo aparèy ou konn vòlè aprè frijidè frijidè? M poko janm vòlè nan vi m. Premye fwa sa rive. Konbyen nèg ki nan twoup ou a? Non, m pa gen nèg nan twoup la. Ki relasyon ou gen ak misye? Se ou sèlman ki nan gwoup k ap vòlè a? Misye zanmi m misye ye. Li te fè prizon la e lè l lage a, nou patnè n ap pale. Lè w te ansent ti dam 17 an, ki laj ou te gen lè sa? Lè sa a, m te gen 23 zan. Ok. Ou pran laptop, ou pran frijidè, e kòman, ki mwayen, ki metòd ou itilize pou leve yo? Paske ou di e te ou menm sèl. E sou yon moto, e sou yon moto. Pa mwen menm sèl. Ki lòt nèg ki nan gang nan avè w? Ki te sou moto ansanm avè m. Kiyès ki te ansanm avè w lè w t ap fè vòl la? Mwen menm ki t ap kondi, mwen menm ki te pou kont mwen. Kiyès ki te avè w? Mwen te sou moto a, m te pot bagay yo sou moto a. Lè w t ap fè vòl la, kiyès ki te akonpanye w? Se sa. Jan Jan. Te kwè di l pa la. Te kwè di l pa la, e nan prizon nou te ansanm. Ki metòd ou itilize pou w rantre anndan kay moun yo? Metòd, nan pòt la nou te pase. Kòman w fè pase nan pòt la? Ou te gen kle? Pòt la kle, te gen kle nan? Non, m pa t gen kle nan. Ak kilè l te ye? Kòman w fè ouvè pòt la? 3 zè l te ye. Kisa w fè ouvè pòt la? M konn fè enstalasyon pano solè, m konn fè taksi pafwa. Lè m andeyò m konn fè chabon, m fè lòt travay. Kòman ou fè ouvè pòt la, pòt la te fèmen? Redi m te redi. A kisa? A kisa? A men m. A men w? Ou si? Wi, a men m. Ou abitye antre nan espas la deja? Non, m pa konn antre nan espas la deja. Kòman ou fè? Lè w pran materyèl sa yo, sa w fè avè yo? Materyèl nan men m te ye nan valiz la. Sa w ta pral fè avè yo? M pa ta pral fè anyen avè yo non. Materyèl sa yo m konn pran, m konn fè travay avè yo deja. Aprè ki se ki te ansanm avè w? Pou m di lòt moun, kiyès lòt moun? M pa t gen ankenn lòt moun ansanm avè m. Se nou de a sèlman? Wi. Sa w vòlò yo, sa w fè avè yo kounya? Non, mèt bagay yo rekipere yo. Ayayay. Sa w ta pral fè avèk yo? Ou vòlè yo pou w fè kisa? Pou m vann chèf la. Ou gon kote byen detèmine lè w vòlè yo vann yo? Non, m pa gen. A kiyès ou konn vann yo? A kiyès? M pa konn, m pa konn kòmsi pran bagay deja, e premye fwa sa rive m. Men jan moun nan fè ki di li pa t nan avè w, ou menm ou di li te ladan l. Bon, sa w di nan sa? M pa konnen. Ou konnen l te avè w? Vè 3 zè di maten an, ki rad ki te sou li? Lè l te ansanm avè w? M pa sonje. Kisa l te pote li menm lè l te ansanm avèk ou a kòm materyèl? Pa t gen anyen nan men l. Men ou pa ka pote tout bagay sa yo sou moto. E pa. Non, e sèl mwen menm ki te sou moto a. Sa misye te fè, kisa l te jwe kòm wòl li menm? Paske w di l t avè w, kisa l te jwe kòm wòl lè l t avè w la? Lè l te avè m nan? Li te just ede m bay bagay la sou moto a sèlman m mare m desann avè l. Pou kiyès moto a? Moto a pou yon bèlmè m li ye m konn kondwi moto a pou li. Yon moto 3 wou? Yon moto 2 wou, 4 chòk. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.